Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? Se zanmi paw, sè paw, Mondy Flawless. Mwen tounen back, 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 back avèk yon nouvo videyo pou nou jodi an. Videyo m pote pou nou jodi an se yon ti istwa ke m pral ba nou. Ti istwa sa, se yon lè mwen, ane sa menm, m t ap sot lekòl ke vòlè manke tiye m pou yon ti telefòn. Èske w prè pou tande ti istwa sa? So, si w poko prè, paske sa m bezwen w poko fè l. Èske w prè? Èske w abòne deja? No. Sa w ap tann toujou monchè? Abòne anba. Kote w wè wouj lan, klike sou abòne, subscribe oubyen souskribete. So, abòne pou ka jwenn tout ti videyo ke m pral lage yo. So, ou fè l deja? Lè w fin abiye, pa bliye peze klòch notifikasyon an a chak fwa m poste yon videyo pou l ka vin dirèkteman sou telefòn ou. Ou fè l deja? Ok. Mèsi anpil. E byenveni sou chanèl mwen an. MF Family. Se sa. Ou antre nan fanmi an, m di w byenveni. Byenveni ak moun ki te la deja yo. Byenveni avèk ou menm ki abòne. Byenveni a ou menm ki pral abòne. So, ti istwa sa, se jis, m te lekòl. But kote m te ye a, se yon kote ke gen anpil vòlè. But, m te fenk antre nan zòn nan, matant mwen konn di m ke kote m te ye a gen yon pakèt vòlè, bagay sa yo, but m pa care. Paske m pa konn wè yo pran bagay devan m, yo vòlè. M di bon, m toujou ap di, nan zòn sa yo gen anpil vòlè, anpil, m pa wè vòlè, m pa wè sesi, m pa wè sela, m pa wè sela, but, vòlè a la, l ap swiv mwen, but mwen m pa konnen l, but l ap swiv mwen. Ok, yo toujou di m pa mache ak telefòn mwen, m toujou mache avèk li. E gras Bondye ki fè yo pa t pran telefòn nan lè m te fenk vini avèk, lè m kòmanse al lekòl, lekòl byen pwòp avèk yon ti zanmi m. Ya, m al lekòl byen pwòp avèk yon ti zanmi m ke matant mwen te ban mwen pou m toujou al lekòl ansanm avèk li. But, yon lè, m pa konn sa k te dèyè m, se yon madichon oubyen m pa konnen sa k t ap pase m. Epi, m pran telefòn. Depi nan lekòl lan, kou yo lage pan m, m pran telefòn mwen. Zanmi m di, mwen di, sa w ap fè la? M di zanmi m nan m pral tande mizik. Epi, ti kas mwen nan zòrèy mwen, n ap mache, n ap bay blag, n ap tande ti mizik. Mwen, kas la te long, m mete kas la nan zòrèy mwen, epi tou m mete telefòn nan anndan valiz mwen. M ap mache byen pwòp. Bon, depi gon pòk pou n pase, pou n al lakay nou. Epi, pandan m ap mache, kounye a la m wè yon ti nèg sou moto l ap plede gade m. Nan lari ou ye, tout moun gade w, sa pa anyen. So, ti nèg la li menm te gen yon bagay nan vòlè ki te pral atrape m nan, m pa t konnen. Epi, pandan m ap mache, m pa okipe sa, m toujou bay blag. Kou n rive, ti nèg la gentan pase nan yon wout, kou n sou moto, li pase nan yon wout, l al swiv mwen, epi l pake moto a yon kote, ok, epi li chita. But, kou n rive kote l pral pran m nan, gon mach eskalye pou m desann, pou m desann, pou m al lakay mwen, pou m fè pou m al lakay mwen. Bon, kote mwen te a se yon kote milye gran nèg, sa vle di pa gen yon pakèt bri, pa gen sesi, pa gen sela. Tout moun fèmen anndan kay yo. Moun pa, yo sòti bò sou machin, moun fèmen, moun pa konn kontwòl moun. Tout moun anndan kay yo. Ou konn sa m vle di nou an. Epi, m ap mache. Bon, kote nou rive an, kote l pral pran nou an, se kote gen wifi. Epi zanmi an di, ouh, gad yon ti nèg ki chita anba sou mach la. L ap pran ti wifi li. Mwen, bon, m rale telefòn mwen tou, m pran ti relax mwen tou. Epi, pandan m pral pran telefòn nan, n ap mache, m ap tande ti mizik mwen. Oh, oh. Lè m gade m wè ti nèg la vire wo, l vire anba. Kounye a, pap, m wè l kanpe devan m nan avèk yon bagay, li mete l nan vant mwen. Avèk yon bagay, yon zam bò tèt mwen. Kounye a l di, Dame el teléfono. Dame el teléfono. M di, oh, oh. Se tou, Joe. M di, e pou ou? Kounye a li di, ban m telefòn nan, ban m telefòn nan. M di, e pou ou li ye? Kounye a la m pa vle bay telefòn nan. Mwen menm m se yon moun. Modong. Kounye a m pa vle bay telefòn nan. Oh, si w pa ban m telefòn nan, m ap bagay tèt ou. M di, e pou ou li ye, kòman fè pou m bay li a? Bon, si te gen moun, m t ap rele anmwe, bon, pa gen moun, m pa ka fè bri, paske si m fè bri, li ka bagay zam nan, li touye m, li kouri paske li konnen moun ap vin pran l. So, li di m ban m telefòn nan. Kounye a zanmi m nan ap tranble kote m nan. Mwen m pa pè mwen menm. L ap tranble, m te gen yon parapli nan men m. Sa, chak m pral sot lekòl, m toujou ap met parapli m paske gen yon pakèt solèy. Epi, li di pou m bay telefòn nan. Lè la, zanmi m nan di m bay li. Mwen, sa te long menm timoun. Bagay la nan valiz mwen wi. M oblije retire ti kas mwen byen bwòdè m, m zipe. M dezipe valiz mwen, m pran telefòn nan m ba li l. Men kè m te gen yon derespektan. Bagay la nan men m, li nan valiz mwen, pou mwen parèt byen serye, byen bwòdò. Se kote w soti touswit ou bouke w vin mande m bagay mwen. Nan kè m ap pale, kounye a la m ba li. Kou m fin ba li la ou menm. Ok. Kou m fin ba li la, m gen yon sèl sezisman. M ap rele, Dame, mi telefòn ou, mi telefòn ou. Sezisman nan kò m timoun. M bliye si nan lari m te ye ou menm. M pa byen pale kreyòl. Telefòn mwen, telefòn mwen, anmwe, vòlè pran telefòn mwen, m ap rele anmwe nan lari a tankou moun fou. Dèyè dèyè m ap kouri, m ap kouri. Li pap, li pran moto l, twoup, l ale. Gen yon mesye nan Mesye a genlè yon ti genlè menm jan avè li. E kou ti nèg la vin pran telefòn nan menm. Li di, Daselo, Daselo. Telefòn mwen l pran. An la l ap di Daselo. Li gentan ale, m pa ka fè anyen. M ap tranble, m pa konn sa pou m fè. M kanpe nan wout la, m ap kriye. Li nan di, gad yon tenten, manke papa m nan tou wi. E pran m ta pral pran telefòn nan nan men m la pou m chita. Pou m te ka pran yon ti wifi. Yo manke pran telefòn nan men m tou. La m ap kriye, bagay sa yo. Pou m rive lakay mwen, m esplike matant mwen sa, m esplike manman m sa. Ebyen, se konsa te pase. Apre, sa pase nan jedi, nan vandredi m ale san telefòn, nan samdi, manman m voye kòb pou m achte lòt telefòn pou, lòt telefòn. Donk, se konsa, yo manke tiye m pou yon ti telefòn, mezanmi. Si gen yon istwa trajik ki te pase w menm jan avè m, m ta swete w di sa nan ba kòmantè yo, e m ta espere ke ti videyo sa fè w plezi. Se yon ti istwa ke m te bay nou kote ke yo manke fizye m pou yon ti telefòn. Donk, se sa. Mwen swete ou enjoy ti videyo sa. Pa bliye abòne, pataje videyo an, kòmante, di sa w panse de videyo sa. So, n a wè nan lòt ti videyo. Bye!